Kòman, e pa Nayou? Bon, ou wè se mwen pou m pran mande si se pa mwen. Kòman, kòman moun yo nan men w antanke yon manman sòl kounya a di se konsa w ap mache nan lari. Kounya la ou pa pè pou yon bal mawon pa pran w, jan peyi sa ye la kounya tout kòb sòl moun yo nan men w, w ap mache nan lari. E si yon bal mawon pou ou mouri kounya? Bal mawon sa pral soti. Gade, tonnè kraze mwen. Ou ta fout mouri la, mwen pral leve w nan simityè a, m fout tchwe w avèk maka. M pa bezwen konnen e kòb sòl mwen an k nan men w nan. Kounya an, kòb sòl mwen nan men w, ou pral mouri la lè fini pou m pèdi nèt. M pa, anben oke, oke. Bella, ou pale twòp. Ou pale bagay serye la. Pwoblèm tou nan kò m la, w ap pèsiste. Ou pa pèsi bòkò jan ou byen anba mwen. Ou pral manje tè wi. Ou di ou bezwen met moun nan zen, kounya la nan bagay malfektè ou bezwen foure m la. Si m fè bagay malfektè l ap bon pou ou tou wi. Ou frekan, ou a di ou pa wont ou di bagay malfektè ap bon mwen. Enben, kòman l pa bon pou ou a? Bon lajan nan men. E sa ranje bouch ou tande machè. Sa ranje bouch ou tande. Ou konn ki pwoblèm ki la? Ki pwoblèm? Vòlè an te lakay mwen lòt jou, yo vòlè tout kòb sòl la. Manman. Yo vòlè tout kòb sòl la. Tout kòb sòl. E kòb mwen an tou? Tout nèt wi m di w. Nayou mèt tann mwen la, kaka kenbe m. Letènèl pa mande byen sa Letènèl. Letènèl. L ap kenbe m nan kè Letènèl. Ey talè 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 sa nap fè konsa guys eske nou abòne avèk chanèl kloum kloum komedi an deja dim non silvouplè abòne abòne kote ou wè ki make subscribe la oubyen abòne a peze ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn chak video nap poste yo nou renmen w anpil pataje video yo silvouplè m renmen nou.